Lè l di Letènèl è mon bèje, je ne manquerai de rien an, ou wè gon pwoteksyon total. Ou wè gon kouvèti. Sa n ap fè m la? Ah, se anba l ye? Enben kontinye non. Ah, ou poko rive? Enben si m lanse l ban nou, n ap kontinye. Ok. Epi, ou wè la, men kote m pi renmen l lan. Epi l di ta woulèt me tonba me rasire. Ou wè l di me rasire a? Se menm jan. Ou gen dwa nan liy lan, epi w ap fè dezòd. Epi Senyè a baton an, li rale w. Gen de bèje yo, lè w tande mouton yo ap mennen w al lakanpay, yo pral manje. Gen de mouton, gade, tan pou l rive nan patiraj pa l la, li pwomennen nan jaden moun. Chak se yon ilistrasyon ke Senyè a kite pou nou, kòman pou nou kapab dirije. Li ta woulèt, e ton baton me rasire. Sèlman chak lè l ta vle fè agoch, li rale l. Chak lè l ta vle fè, e gid sa Senyè a kite pou nou, se Sentespri. Se Sentespri ki vrèman gid sa. Chak lè n ta vle tonbe, Sentespri motive nou, li rale nou mete nan wout la. Chak lè n ta vle tonbe, Sentespri rale w. Chak lè w ta. Sur lion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Lè di rien ne pourra vous nuire, rien se rien wi. Pa gen anyen ankò k ka nwi nou, men se lè nou rekonèt nou se pitit Bondye. A vle di ou pa ka rive atenn objektif la anpil fwa pouvwa pa manifeste, se pa paske pouvwa pa la, men pouvwa la deja. Men se nou ki gen yon endikap ki fè pouvwa pa ka manifeste. Premye objektif nou di pou pouvwa manifeste, fò w kapab rekonèt ou se pitit Bondye. Dezyèmman, fò w kapab konfese ak bouch ou Jezi Kris se chemen an. Lè w rekonèt Jezi Kris se chemen an, se li k ap mennen w, w ap lage w. Lè w rekonèt se li k chemen an, se li k kapab mennen w, kisa w fè? Ou lage w. Men depi w poko konnen se li k chemen an, w ap fè pwòp chemen pa w. Se sa k fè David ale pi lwen, li di, Regarde, cher Seigneur, si nous sommes sur une mauvaise voie, et conduis-nous sur la voie de l'éternité. David konnen l ka dewoute wout la. David te rekonèt, menm si santi l ap byen mache, nenpòt yon ti bagay ka fè l pèdi wout la. Pafwa ou konn fin tande yon adorasyon la, ou konn vin la apre yon sèvis, apre yon mesaj ou tande, ou santi w tèlman ranpli, ou santi kè w vid, ou santi w alèz, lè m di w kè w vid la, gade, ou pa kenbe anyen k mal. Si Jezi Kris vini, gade, bon, gade, menm twonpèt la, menm son an poko ale nèt, ou ale. Tèlman w santi w disponib, ou dispoze. Epoutan, pafwa, w annik rive lakay ou, yon sèl bagay annik pase la, ou fè yon kolè, houp, ou gentan kite wout la, wi. Ou gentan kite wout la. Se pa paske Jezi Kris pa renmen w. Se pa paske w pa pitit Bondye pou sa, non, men w fè yon dezobeyisans. Se pa paske Jezi Kris ap livre w, non, men w fè yon dezobeyisans. Men kisa Sentespri a la? Li la pou motive w, pou fè w konnen sa pa bon pou ou repran wout la. E sa k fè n te di, lè l te di selon Sòm 23, gen mouton ki rebèl, gen brebi ki rebèl. Lè l di brebi ki rebèl lo, gen de brebi ki rebèl, malgre yo esplike l verite a, malgre l konnen, dam misyonè a vini l pale avè l, yon sèvitè pale avè l, yon mesaje sot byen lwen vini, li pale avè l ankò atravè mesaj yo. Yon dirijan vin sot byen lwen, li gade l ap dirije, gen de chan l ap chante, ou wè li atribiye avè bagay. Oh, malgre sa, li di w mwen menm la pa kote pou m mache. La moun yo pa vle wè moun. Y ap akize moun. Pandansetan li konnen, li konnen wi. Li konnen se li ki te joure entèl wi. Li konnen se li ki te frape men nan figi moun nan, li pa gen dwa non. Malgre yo rele l nan komite, malgre yo pale avè l, bon, tan pou l ta korije, li pito kite asanble a. Ou se yon brebi ki rebèl. Se pa paske Jezi Kris pa renmen w non. Se pa paske Bondye pa renmen w non. Men w rebèl. Lè m di mouton ap kouri nan jaden an, si Senyè a kite ilistrasyon selon Sòm 23, ta woulèt me baton me rasire, pou l kapab mete w nan plas ou toujou. Men, se pa paske ou pa nan twoupo a. Èske n konprann? Se pa paske w pa nan twoupo a pou sa non, men gen de mouton ki dezòd. E kounye a menm nan tan n ap viv la tou, gen de sèvitè, gen de sèvant ki dezòd. Malgre yo pale avè l, malgre l tande, malgre l konprann, men, a, li malelve pou pi rèd. Malgre l konnen lè l fwa se sa, bon menm li menm kwè konsyans li konn kale l, men li joure, gade, li kontinye joure lòt moun pou pi rèd. Ou dezòd. Men kisa Senyè a di, Ta woulèt me baton me rasire. Lè Kris te ale pi lwen, nou di, le pouvoir est en nous. Nou te di tèm nan te di, le pouvoir est en nous. Kisa nou te di tèm nan di maten an? Le pouvoir est en nous. Kisa nou te di tèm nan di maten an? Le pouvoir est en nous. Nou te di premye karakteristik, oswa tou premye eleman pou nou kapab, pou pouvwa kapab manifeste, premyèman fò nou konnen nou se pitit bon. Dezyèmman, fò nou kapab konfese Jezi Kris se chemen an. E twazyèmman, li di nenpòt moun ki kwè nan Jezi, il a donné le pouvoir de devenir enfant de. A vle di, pou kapab pouvwa kòmanse manifeste, pou pouvwa kòmanse fè wout li, pou pouvwa kòmanse travay nan ou, premyèman, fò w kapab rekonèt ou se pitit bon, ou se pitit Bondye. Lè w fin rekonèt ou se pitit Bondye, ou konn idantite w. Nenpòt moun ki kwè nan Jezi, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. E nou te di ankò, Dye pa gen bofis, Dye pa gen bèlfi, Dye pa gen bòfrè, Dye pa gen pitit pitit, men Dye gen des filles et des fils. Mete sa nan kalandriye nou. Bondye pa gen ni bèlmè, li pa gen ni bofrè, li pa gen bèlfi, li pa gen lòt matant, li pa gen tonton, men Senyè a li gen des filles et des fils. Men Senyè a di a tout moun ki kwè nan Jezi, nenpòt moun ki kwè nan li, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Lè w rekonèt ou se pitit Bondye, lè w aksepte ou se pitit Bondye, premyèman, gen de privilèj ke w pral kòmanse jwenn. Premyè privilèj ou pral kòmanse jwenn, pouvwa pral kòmanse manifeste nan lavi w. Èske nou konprann? Nou di konsa, pouvwa a deja la deja. E nou te pran l de manyè literal. Nou te di se pa paske manje a pa la. Depi pwofesi a te gentan bay, manje a te gentan disponib. Men pandan manje a disponib lan ou menm, ou pral degaje w pou vin pran manje a. Men, pandan manje a sou tab la l disponib lan, gen de moun ki di mwen menm, depi m nan sosyete, m vin nan maryaj, m pa konn leve pou m al pran manje, se moun pou ki sèvi m. Si yo pa sèvi m, m p ap manje. Ou prale grangou, men manje a disponib la, se ou pou vin pran l. Sa se premyèman. Dezyèmman, gen moun ki di, a, genlè se diri yo kwit, avè sòs bagay, depi se sòs vyann, m pa manje sòs vyann, depi m lakay mwen omwen se pentad m konn manje, se zwa m konn manje. Men se poul ki sou tab la. Tout sa se ilistrasyon. Wi, ou gen dwa pa ka renmen l vre wi, yon egzanp wi. Paske lapawòl la la pou l preche, Jezi Kris la, li senp. Ok. Ok. Premyèman, nou di manje a sou tab la, ou konn dwa di se vyann ou konn manje, se zwa ou konn manje, se pentad ou manje, lè dimanch, ou pa manje lòt vyann sa yo, e lasemèn ou manje yo. Tout sa, se eskiz, men manje a sou tab la. Se ou k poko vle pran. Èske nou konprann? Dezyèmman, ou konn dwa di, bon, si se te bannann jòn, m t ap pran de grenn manje, men kòm m wè se diri, se yanm, bagay sa yo m pa manje yo, depi lontan menm lè m te nan peyi, m pa t janm manje yo, la, manje sa pa pou mwen. Lòt moun ka pran. Men se pa paske manje a pa sou tab la non, men manje a li la. Men se ou k poko chwazi pran l. Menm o nivo lapawòl, anpil fwa lapawòl preche. Anpil fwa nou tande pale de Jezi. Nou wè sou entènèt, pwofèt ap pwofetize, lòt moun ap pale, predikatè ap pale, chak kote nou vin jwenn li. Nou moute sou Facebook, nou jwenn yon moun sou TikTok k ap pale de Jezi, tout kote nou jwenn li, men kisa? Malgre nou tande, nou tande, nou di, a, Jezi Kris pa egziste vre. Men sa se ou. M pa konn si nou konprann. Se pa paske manje a pa disponib non, men se ou ki poko vle pran l mete l nan asyèt ou. Se ou ki poko chwazi mete l nan asyèt ou pou konsome, men li la, manje a li la. Epi ale pi lwen, pouvwa p ap ka janm manifeste premyèman si w pa rekonèt ou se pitit bon, ou se pitit Bondye. Se pa paske manje a pa disponib. E nou te di nan Ezayi, Senyè a te di, il a été brisé pour nos péchés, humilié pour nos iniquités. Li di, le châtiment qui donne la paix est tombé sur lui, mais c'est par cette meurtrissure que nous sommes guéris. Se pa paske pwovizyon gerizon an pa la non. Se ou pou degaje w pou pran l. Men pwovizyon an la deja. E li di nenpòt moun ki kwè nan Jezi, nenpòt moun ki kwè, il a donné le pouvoir de devenir kisa? Enfant de Dieu. Lè w enfant de Dieu, ou vin gen yon privilèj kay Bondye. Gen yon privilèj ou kapab jwenn, nenpòt sa w bezwen ou kapab mande, ou kapab mande l. E gen de bagay ki deja la, gen de pwovizyon ki la, ou kapab foure men w ou pran, paske se afè pa w. Men li la deja. Men se pa paske pwovizyon an pa la. E sa k fè m te di nan tèm nan, Le pouvoir est en nous. Lè w rekonèt pouvwa a nan nou, ou konn idantite w, ou konnen se pitit Bondye ou ye, depi w rekonèt pouvwa a nan ou, epi maladi, si w di w p ap malad, ou p ap malad non. E menm si yon maladi ta vini, depi w vle chase l, ou ka chase l wi. E menm si yon moun ta vle mete, di pitit ou p ap janm anyen, depi w deklare sou li, ou mete men w sou li, pa gen anyen ki ka fè pitit ou pa sa l bezwen an non. Paske le pouvoir est en nous. E li nan nou vre. Men premyèman pou pouvwa a manifeste fò w kapab rekonèt ou se pitit Bondye. Lè w rekonèt ou se pitit Bondye, ou konn idantite w. Si w pa konn idantite w, ou p ap ka afwonte. Si w pa konn idantite w, ou p ap ka avanse. Nou konnen gen de bagay ki vini depi de ras. Menm jan w wè gen de moun, menm jan w wè gen de, kòmsi gen de maladi kwonik ou jwenn atravè de ras. Ou konnen gen de ras ou sòti ladan, menm si w t ap pase mizè. Menm la dènye minit, menm la dènye minit ou pa ka pa gen kòb non. Èske nou konprann? Ba l di, ba l ban nou egzanp ki klè. Gen de moun depi yo leve, yo te leve de fanmi kòmsi de fanmi ki rich, oswa de fanmi ki t ap fè efò, ki te konn toujou nan biznis. Ou wè malgre peyi a vin mal pou mal, yon nèg lontan ki te ka posede 4, 5 milèt, menm lè l te andeyò, men gwo veyikil li te genyen wi. Kòm gen moun nan ki pa konn moun ki pa t leve andeyò pa konn anyen. Lontan, lontan, yon nèg ki te andeyò gen senk milèt. E senk veyikil li gen nòmal, wi. E milèt te toujou vann chè. Menm jan tou gen de nèg ki te lavil, li te gen yon ti pikòp, oswa li te gen yon kamyon bwat. Nèg sa, malgre tan mòdènize, ka toujou gen yon gwo bis, wi. M pa konn si w gen, m pa konn si w konnen non. Li te gentan gen yon liy. Li te gentan ta predi, li te gentan konnen gen de bagay li te gentan kòmanse abitye avè yo. Se menm jan nèg ki te konn toujou gen kat senk milèt la, malgre tan vin di, li ka toujou gen youn wi. Li ka toujou gen yon mwayen de deplasman, menm yon cheval li ka toujou gen, paske kisa? Li te toujou pwopriyetè. Gen de nivo w genyen, menm lè w ta gen yon timoun ou wè k ap grandi, menm si w wè w t ap grandi wè lavi a yon jan, gen de ras ou sòti dèyè moun kòmsi fòse ki te konn toujou nan biznis. Nenpòt dènye sa ye, Bondye, menm yon kout gidon, w ap leve atè a kanmenm wi. Pase gon liy, te gon tras fanmi lan. Te gon, bon mwen menm, yon bagay ki klè. Bon jis kounye a pa m toujou ap met sa nan tèt mwen. Jis kounye a pa m toujou ap met sa nan tèt mwen. Li di se pa elòj li te fè, li fè pou kolon yo non. Pou fransè, blan fransè yo non. Li pa fè elòj ni pou kolon yo. Men sèlman l konnen gran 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 papa m te soti kòmsi nan menm ras fransè, men moun ki te gwo komèsan yo. Li di moun sa te toujou gen, kòmsi, kòman m te kapab di sa? Yo pa t parese. Yo te toujou nan tout mòn ap achte kafe, achte tabak, achte tout bagay. Yo te toujou gen dè fòtin, malgre yo pa t konn woule gwo gwo machin, men lè w antre anba kabann yo, anba gwo kanari yo, se la k te kofrefò, se la k te labank yo. Li di li menm nenpòt jan sa ye, afè bagay pou l pa gen yon gwo mezon pou l rete a, yon bagay, e li di l ap genyen l. E malgre w wè pa m goumen vre, goumen nan lavi vre, li goumen, li genyen yo vre wi. Depi lontan m sonje li te toujou di sa. Li di wè gen de ras ou soti, men si w te wè bagay la tonbe nan dlo nèt pa okipe w. Gon elevasyon k pou fèt, si w pa menm konprann, gen de bagay w ap ateri ladan yo kanmenm. Pase gon tras, te gon limit. Dezyèmman, menm ou menm, kounye a k ap grandi. Yon moun kounye a k ap grandi, gras a Dye, ki konn lapawòl de Dye ki fèt nan levanjil, li ka deklare sou pitit li. Se yon gwo bagay wi. Ou menm lè w te fèt, yo pa t konn bagay sa pou ou. Lè w te fèt ou menm, nenpòt ti sa w genyen, se ti ben y al met sou ou. Men pa fòt li, se kwayans li. Se la l kwè. Tout sa manman t ap fè, kisa? Se pou te kapab pwoteje pitit li, pwoteje pitit li. Dye wè pi gran ke sa ankò. Bondye ki Bondye nan syèl la, ki kreye syèl ak tè a. Li menm ki gen kontwòl linivè. Li menm ki, il sait de quoi que nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Li konnen lè nou nan vant manman nou, li konnen jan nou fòme, li konnen nan nivo nou ye, li konn kote atè yo plase, li konn kote kè a plase, li konn kote venn yo ye, li konn kote kòmsi tout ògàn nan kò l konn kote l plase. Enben li menm li ka repare w. E dezyèmman la, epi li di, li se reparatè dè brèch. Se li ki vrèman mekanisyen an. Li konn ki pyès pou l chanje. Li konn ki pyès ki kòmanse wouye. Li konn ki pyès kòmsi ki kobo ki bezwen chanje. Li konnen. Gen anpil fwa ou wè menm o nivo, menm lè w dòmi, gen de vizyon w ap fè, gen de sonj ou fè. Gen de fwa lè w ta rive, gen de laj ou wè w rive. Gen de jou ou wè w ap viv nan yon nivo, kòman m te kapab di, fizikman palan. Gen de fwa lè w al dòmi, gen gwo enpak ou te ka fè. Ou te ka leve a stwòk, nenpòt lòt bagay wi. Men celui qui veille ne dormira jamais. Moun k ap veye w la, li pa janm dò, li pa janm dòmi. Anpil fwa n ap tann, lè nou beni, se lè nou gen yon gwo mak machin. Si devan legliz la pa plen mak machin nan, o legliz sa yon legliz ki pòv, se yon legliz kòmsi ki manke, paske m ta sipoze wè plen machin nan, malgre medam yo, yo bèl vre moun sa yo, men yo pa gen lajan. Pi gwo bagay apre Jezi Kris te kapab genyen nan lavi w, pi gwo byen yon moun te kapab genyen se lasante. Èske n tande? Pi gwo byen yon moun te kapab genyen apre Jezi Kris, pi gwo byen yon moun te genyen ka e lasante. Si w te tède lopital kounye a w t ap mande pou geri, ou pa t ap mande kounye a pou gen gwo mak machin. Gen moun nan gade pakin yo plen, yo anvi sòti yo pa ka sòti. Gen moun pakin yo plen, chak semèn y ap chanje san. Gen moun pakin yo, mezanmi, mezanmi, fè respè nou. Moun k ap moke non Bondye, moun k ap di sesi sela, o genlè se mwen Bondye bliye. Pandansetan w ap di Bondye bliye w la, paske w gen lavi wi. Ou wè si w te tèle sou kabann lopital, w ta di Senyè geri m non. Geri m non. Fè m leve non. Men kounye a gade w gen lasante, anpil fwa nou ba moun pote chay. Se manman ki te di yon bagay sou mwen, se papa ki te di, se yon matant ki te di m p ap janm anyen, m p ap janm anyen. Non, si matant lan te vle l ta touye w deja. Depi l pa touye w, se leve mache, paske w gen lavi. Premye byen yon moun kapab gen se lasante. Gade w leve, ou pa nan chanje san chak semèn. Pou chanje san chak semèn, gen de kote 100 000 veso isit wi. Gen moun ki chanje san chak 3 jou. Bon, sa w t ap fè? Bon, kisa w t ap fè? Bon, yon ti bagay ki klè. Si yon moun ta nan chanje san chak 3 jou a 100 000 peso, kisa nou t ap fè? Bon, kisa nou t ap fè? Bon, yon bagay ki senp. E yo pa bezwen konnen ki ras ou, ki nasyonalite w, se san an pou chanje. E san li menm, lè l pou vini, pa bezwen konnen kisa w te ye, si w te milyonè, si w te malere, si w te pòv, si w ta pa konn si w ta byen, si w pa ta byen. Sèlman fò w chanje san. Bon, kisa w t ap fè? Yon bagay ki senp. Anpil fwa n ap tann, gade si n pa gen yon gwo kay, sa vle di nou pa nan yon gwo edifis, Nou pa nan yon gwo kòtèj, se pa kòtèj ki vin depoze. Lè n ap desann pòt pou tout moun wè ke n ap desann bagay, sa vle di nou pa beni. Sa vle di nou pa moun. Nou pa bagay. E nou leve nan yon sosyete ki tèlman kraze nou tou, li fè w konnen gen de bagay depi w pa genyen yo, ou poko moun. Depi w pa yon gwo verikil. Menm si w te plen konesans, ou konnen sa w ye. Bon, ou konnen se yon gwo sèvitè Bondye w ye. Ou konnen Bondye envesti nan ou. Ou konnen w gen kapasite. Ou konnen w t al lekòl. Sèlman gen de objektif ou poko atenn. Lè yon moun desann machin, menm si nèg la e vòlè l te ye, ou gentan santi l moun pase w. Menm si nèg la se nan kidnapin li ye, ou byen konnen se vòlè l ap vòlè, ou gentan santi l moun pase w, menm si se yon tè atè w ye. Pafwa nou al souye soulye yo, menm si yo pa mande nou. E pa Bondye ki mande sa. Gen de bagay, levanjil toujou gen menm pisans. Se pa levanjil ki fè nou fè dezòd n ap fè, men levanjil se yon pisans li ye. Levanjil se yon pouvwa li ye, levanjil se yon pisans. Men gen moun k ap fè dezòd nan chan an, nou pa ka di pandan moun ap fè dezòd pou di levanjil pa bon. Depi w tande moun nan, a mwen menm m pa vin legliz ankò, levanjil sa. E pa levanjil la se moun nan, levanjil se yon pisans li ye, se la pawòl de Dye, se la bòn nouvèl. Levanjil se la bòn nouvèl de la pawòl. Levanjil anonse la veni de Jezi Kris. Levanjil di w pou viv byen avèk moun. Levanjil pa ap janm di w al simen poud pou moun. Levanjil pa ap janm di w al nan tèl kafou simen poud pou tèl moun pou l pa anyen. Levanjil pa ap janm di w bagay konsa. Levanjil pa ap janm di w bagay konsa. Men w gen dwa ap tande levanjil, ou pa vle wè frè Maken, ou di frè Maken pa gen anyen, w ap priye pou malediksyon, pou machin kraze l. Men levanjil ki di w priye pou machin kraze l? Levanjil pap janm di w sa. Levanjil se yon bagay ki gade de bòn odè. Levanjil se yon bagay kòmsi ki presye. Levanjil se yon bagay ki gen bon sant. Levanjil se yon bagay kòmsi lè w mete gade. David te di sa wi, gen de moun, e sa k fè nan priyè nou, toujou di Bondye, pandan pouvwa nou n ap manifeste la, pou n dè esantil ki itil. Esantil ki itil yo, gen de moun ak leve pwovens. Gen de moun nan gade. Mèsi moun nan lakay yo chak jou. Yo ba l kafe, yo ba l ji, yo ba l te. Gen de bèl ti gode k nan amwa a. Yo p ap janm ba l bagay ladan non. Kòman rele bagay la ankò? Gon gwo bagay isit te konn toujou genyen. Depi w pa t genyen lontan, ou potko gwo dam non. Tchana. Depi w poko gen gwo tchana lakay ou, ou poko gwo dam non. Non, lontan l te pi mal wi. Lè m te leve m jwenn bagay, gen youn yo te rele Ofis. M pa konn si yo bay l non. Li te pi piti ke Tchana ankò. Ou te konnen l tou? A, m jwenn ou ko bay l. Gen yon ti bagay yo te rele Ofis. Lè moun nan ti gode ki presye a, ti bagay w al mete l anlè. Pafwa gen yon moun ki sot byen lwen, zanmi k vin wè l. Li pa ba l nan gode l konn ba tout moun kafe yo non. Li pa ba l ladan non. Gen de ti asyèt fayans ou jwenn yo anlè nèt. Pafwa pousyè konn plen yo. Yo lave yo chak mwa desanm. Men yo rete anlè. Pafwa yo pwòpte yo chak mwa desanm. Yo rete anlè nèt. Sa se de istansil ki itil. N ap wè kou gon gwo etranje k vini, se li y al pran pou yo sèvi l. Nou ta renmen pou nou itil tou lakay Bondye. Nou ta bezwen pou nou santi l ki itil. A vle di yo itilize nou nan gwo okazyon. A vle di Bondye konte sou nou. Bagay sa yo te presye. Timoun pa ka jwe bò kote pou pa kraze yo. Se yon bagay ki itil pou moun nan. Lè yon etranje vin wè yo pran l, yo byen netwaye l, y al sèvi l manje, y ap ba l dlo pou l bwè, paske etranje sa se yon moun de valè. Enben, Bondye vle nou vle moun de valè nan li. Pouvwa nan nou deja, se nou pou manifeste pouvwa. Pouvwa a li nan nou deja, se nou pou rann pouvwa a manifeste. Il a donné le pouvoir de marcher sur lion, sur le scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Lè di rien c'est rien. Rien c'est rien. Men sèlman, fò w konn idantite w. E m di premyè bagay, fò w konnen w se pitit bon. Depi w rekonèt w se pitit Bondye, pa gen anyen ankò non. Pòt la ouvè wi. Depi w rekonèt ou se pitit Bondye, pòt la ouvè, ou kapab avanse. Paske ou konn idantite w, ou konn sa w ye. Epi dezyèmman, nou te kontinye pale, nou te di konsa, premyèman, nou te pran nou fason literal. Nou di yon moun ki konn isit byen, pa gen kote w pase si w pral Dwalte pou w pase pon Dwalte a la. Yon moun ki konn isit byen, gen dwa wè sa m ap di a. Ou pase nan Falo Litwa la, fò w pase pon an. Ou pase anba la, ou pa nan zòn bò zòn kolonyal, fò w pase pon an. Ou pase pa Gwale anba, fò w pase pon an. Ou pase pa anba Zèspe Vidya Medya, anba yo, ou pase pon an. Nenpòt kote w prale, depi w ap fè wout pou w al rive nan ba sa yo, fò w pase pon an kanmenm. Nou te pran ilistrasyon sa pou nou te kapab fè w konprann. Enben, Jezi Kris se pon an. Jezi Kris se pon an, pa gen moun ki kapab jwenn Bondye si l pa pase pa pon an, ki se Jezi. E l ale pi lwen, li di konsa, nenpòt moun ki kwè nan mwen, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. A vle di ou pa ka vin pitit Bondye si w pa pase pa Jezi Kris. E pouvwa p ap janm ka manifeste si w pa rekonèt ou se pitit Bondye. E lè w fin rekonèt ou se pitit Bondye, ou rekonèt Jezi Kris se chemen an, pouvwa pral kòmanse manifeste. E nou t ale pi lwen, nou te di w konsa, se pa paske manje a pa disponib, men se ou k poko chwazi pran l. Manje a disponib deja, ki se lapawòl de Dye. Manje a disponib deja ki se la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Men se ou poko chwazi mete l nan asyèt ou pou kòmanse manje. Men li la deja. E nou te di tou, anpil fwa pouvwa pa kapab manifeste, se paske gen de brebi ki rebèl. Men pouvwa nan yo deja. Senyè a pale avè yo, li ba yo revelasyon, li voye lòt moun vin pale avè yo, li fè yo konnen se yon pyès enpòtan, li fè yo konnen si yo kenbe la, men ki wout li kapab fè avè yo, malgre sa yo pa vle avanse nan wout la. Sa se de brebi ki rebèl. E nan Sòm 23 li di ke, ta roulette mais ton bâton me rassure. Se pa paske ou pa nan pak la, men anpil fwa ou dezòd, men ou nan chan. E lè di Letènèl est mon berger, je ne manquerai de rien an. Si Letènèl pale de bèje, yon bèje, kisa l ap sekirize, kisa l ap pran swen? Mouton. Se mouton l ap sekirize. A vle di, si w pa mouton, ou pa nan pak la non. M vle w konn sa tou wi. Si w pa mouton, ou pa nan pak la, paske bèje a se swen mouton yo l pran. Èske nou konprann? Si ou pa mouton, ou pa nan pak la, paske Letènèl est mon berger, e lè l di se bèje w la, ou wè, gon asirans total, gon kouvèti total, gon prezans total, gon afeksyon total. E nan tout bagay ou wè kòmsi Senyè a pran responsablite l, met chay la sou do l. Se mwen ki bèje w. Je suis le bon berger. A vle di se mwen ki bèje w, men pou l bèje w la, fò w dakò ke w mouton an. E lè l ale pi lwen, li di, lè m di ta roulette mais ton bâton me rassure an, se pa paske w pa nan pak la, men anpil fwa gen brebi ki rebèl. E sa fè l di ta roulette mais ton bâton me rassure. Lè baton an rale w, li mete w nan wout dwat la. Se pa paske w pa nan pak la, men anpil fwa ou fè yon kout, ou fè yon filè dèyè. Ou wè gen de moun, jodi a wè zele. Depi yo pale, bon gen moun ki konn prèske, lè w tande yo fèk konvèti, yo gon zèl pou Kris. Pafwa yo konn rive goumen menm pou lapawòl. Gen de moun si y ap pale Jezi mal, pafwa l gentan dyabolize lòt moun nan, pandansetan li pa menm konnen, li pa menm konnen a ki ideyoloji moun nan di sa non. Kisa? Li gon fe. O, de twa mwa, kote frè entèl? Ou pa wè l non. Kote sè entèl? Ou pa wè l non. Fe a kase. Apre de twa jou ankò, ou wè l vini foul ankò. Kisa? Tanzantan l voye tèt li, tanzantan l tounen. Men l toujou gon bagay wi. Paske le jou l te asepte Kris la, Lespri a te resisite, gon fe. Men wè fe a pa pral etenn. E menm jan ou konn wè dife yo, gen de fwa ou wè dife a etenn, fò w di wè se sann l ap bay sèlman, epi depi yon gwo van pase, ou wè l soufle sann nan, ou wè bwa a, li relimen ankò. A vle di lè fe a limen, li reyanime l ankò pou l nan wout la. Men, an dotre tèm, pou nou kapab fini maten an, ke jodi a nou konnen se katriyèm dimanch ki se jou de la Bib, e la Bib ankò ki se la parole de Dieu, nou di la Bib ankò ki se konstitisyon pou tout kretyen, e pa gon peyi ki kapab avanse si pa gon konstitisyon e pa gon tèks de lwa pou ke ede l avanse. E nou menm ki la Bib, wayòm nan gen prensip. Men pou jwenn yon prensip wayòm nan, se atravè de la Bib ki se la parole de Dieu, ki se konstitisyon pou nou lè kretyen. E vèsè n te konsidere maten an ki te di, Lik 10 vèsè 19, ki sa l di, moun ki te la a maten yo? Et rien. Li di, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur lion, sur le serpent, sur le scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. E lè l di rien, c'est rien. Se sa k fè n te di, omwen, nou te di, tèm nan te di, le pouvoir est en nous. Pouvwa la deja, men pou w kapab manifeste l, premyèman, fò w kapab rekonèt ou se pitit bon. Dezyèmman, fò w kapab konfese ak bouch ou Jezi Kris se E twazyèmman, fò w kapab konnen Jezi Kris se che. Depi w rekonèt pati sa yo, ou vin konn idantite w, ou kapab avanse bò Bondye. E nou panse, nou pa prale twò lwen maten an, si gon moun ki gen yon kesyon, oswa yon rektifikasyon, ke l kapab di l, pou nou kapab klotire pati sa. Si gon moun ki gen yon kesyon, oswa tou yon bagay ke l pa t byen konprann, li kapab di nou pou nou kapab rektifye pati sa. Nou p ap di anyen? Ok. Kisa nou te di tèm nan te di maten an? M pa tande non, la gen anpil moun. Kisa tèm nan te di maten an? Ok, nou te jwenn tèks dò nou nan ki vèsè? Ok. Lik 10, vèsè 19. Nou kapab repete li? Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. M ban nou pouvwa pou nou mache sou lyon, sou sèpan yo, M ban nou pouvwa pou nou mache sou eskòpyon yo. M ban nou pouvwa pou nou mache sou tout pisans ènmi an, et rien ne pourra vous nuire. E nou te gen yon vèsè nou te kenbe, nou te di selon Ezayi, Senyè a te di li te brize pou peche nou yo, li te imilye pou inikite nou yo, chatiman ki te ban nou lapè te tonbe sou li, e li di se pa ses meurtrissures que nous sommes guéris. E nou te ale pi lwen, nou te di pwovizyon an la deja, se ou poko chwazi pran l, men pwovizyon an li la deja. Paske pouvwa nan nou. Lè n kòmanse manifeste pouvwa, lè pouvwa kòmanse manifeste nan nou, nou pral degaje nou pou n pran gerizon. Lè n rekonèt idantite nou, nou pral degaje nou pou n pran lasante. Lè n rekonèt pouvwa nan nou, nou pral degaje nou pou n rantre nan destine nou. Lè nou rekonèt pouvwa nan nou, nou pral la, nou pral dakò pou nou defèt sa k te fèt mal sou non nou. Lè n rekonèt pouvwa nan nou, nou pral degaje nou, nou pral gen, kòman m ta ka di sa? Nou pral vin gen otorite, oswa kapasite, pou n kapab fè tout bagay ki defèt, swa sou pitit, sou zanmi, sou fanmi, menm sou asanble nou, n ap ka defèt yo. Lè pouvwa nan nou, se yon bagay ki klè. Gen de fwa ou pa bezwen al nan jèn, ou pa bezwen mande priyè. Wi, lapawòl de Dye di, gen de pèsekisyon ou genyen, gen de bagay ou genyen, se nan jèn avèk nan vèy de nwi. Men, gen de bagay k ap pèsekite w, ou ka defann tèt ou pou kò w, wi. Paske m te di nou, nan menm leson an, m te di nou sa, Bondye pa gen bèlfi, li pa gen bèlmè, li pa gen bofrè, men l gen de fi e de fis. Menm jan m ka avanse, yo ka avanse tou. Menm jan entèl ka avanse, yo ka avanse tou. M konnen chak moun gen dimansyon pa yo, men tout moun ka avanse, paske w te kwè. Depi w konfese a bouch Jezi Kris se Senyè, ou dakò mache avè l. Se ou vin rekonèt idantite w, li se frè w. Jezi Kris se pa, gade, se mèt ou, se Senyè w, se bèje w. Ou rekonèt Bondye se papa w, se anfan de Dye, ou kapab avanse. Li klè, wi. Li klè. Poukisa lèzòm vini avèk metòd sa a? Pou chak moun gen yon kontè. Kòman fè pou chak moun gen? Premyèman, yo pou yo kontwole w. Dezyèmman, lè w gen pwòp kontè pa w, ou gen plis otorite. Twazyèmman, lè w gen pwòp kontè pa w, gade, ou pi ekilibre. Nenpòt moun la sou priz la. Jodi a m sou priz la, si nèg la vle dekonekte m, li dekonekte m wi. Pou bon plèzi. Bon, depase sou li, li pa salye m, m di bon, m ap ba l kouran epi l pa sou l pa salye m, epi l dekonekte l. Pafwa menm si w t ap peye l, lè al peye kouran, li te peye kouran 1200 goud, li di w pou bay 800 goud. Lè w di w pa gen kòb pou bay 800 goud la, li tou dekonekte w. Kisa? Li gen dwa, li ka fè sa l vle. O nivo espirityèl, o nivo espirityèl, li toujou bon pou chak moun gen kontè pèsonèl ou. Toujou goumen pou gen kontè pèsonèl ou. Lè nou reyini an foul la, dife a limen avèk plis vigè. Lè nou reyini an foul la, gen moun kontè a gen te ba, kontè a remoute. Gen moun kòmsi ki te pèdi esperans, li reyanime ankò. Gen moun ki santi lavi a pa t gen sans, Bondye reyitere yon lòt bagay nan lavi l, men kontè a, fò kontè a toujou la. Fò kontè a pèsonèl. Gen de vizyon ye lè w nan nwit. Men si w te pran telefòn rele pastè Sandro, oswa w rele pastè Grèg, yo nan somèy wi. Ou rele frè Sandèk, li nan somèy wi. Ou rele frè Michèl, monchè ede w pran jenou non. Ou rele sèvitè nou, pastè Jonas, ede m priye non. Non, li menm, li ka te fatige, sot travay li fatige. Li gen dwa pa kapab. Se lòm, se yon bagay se lòm li ye. Men lè w gen kontè pa w, e pou kriye le sang de Jésus, dega fèt. Men sang de Jésus a, e pa pouvwa l pa gen non, men veso k ap pote l èske l pa gen kras? Veso k ap pote dlo a, anpil fwa e pa dlo a k kontamine nou, men se veso a k kontamine dlo a. M pa konn si n konprann. Anpil fwa se veso a k kontamine dlo a, men se pa dlo a k pa pwòp. Se pa dlo a k pa efikas, se pa dlo a k pa ka lave, se pa dlo a k pa gen efikasite, men veso k pote l la, pafwa l konn sal, li ban nou maladi, pafwa l ban nou dyare, li fè nou santi nou pa byen, li ban nou mikwòb, men dlo a li menm, dlo a pwòp, men se veso k pote l ban nou an ki sal. Se sa k fè, nan nenpòt sa nou te kapab fè, nan nenpòt nivo nou te kapab rive, ann toujou goumen pou nou kapab yon enstriman ki itil lakay Bondye. Des ustensiles ki itil. Gen de veso k pa itil lakay. Gen de veso, menm si w wè moun nan plen nan, menm si w wè moun nan plen nan vitrin li. Men l pa itil non. Li konn rale nenpòt 5 an, 10 an, moun nan pa menm sèvi avè l. Gen yon kote li rive, l pran l, li tire jete. Sa la trè lontan wi, li pa sèvi avè l. Gen de bòl ou wè moun nan gen lakay li, gen de bòl emay, gen de bòl kay, li pa sèvi avè yo. Pafwa menm sèl yo pa met ladan yo. Pafwa gade, menm epis yo pa met ladan yo. Sa vle di malgre yo nan kay la, moun nan ap gade pou bèlte, li pa vle jete l, men l konnen l pa itil. Men l kite l la kanmenm, lè yon moun vini pou yo ka wè l plen vèsèl. Men l konnen se yon fantezi, se pa yon bagay ki ka itil anyen. Men nou vle nou menm, nou vle dè istansil ki itil. Nou vle dè veso ki itil lakay mèt la. Menm jan lè l te bezwen moun pou l voye, li pa t ka jwenn moun. Ezayi te annik pale di, Senyè, me vwasi, anvèj. Li te disponib. Li te jwenn istansil ki itil lakay Bondye. Nou vle sa. Lè yon moun gen yon pwoblèm, fò l kapab jwenn yon moun pou yo voye. Lè yon moun vini nan legliz la la, li gen tèl bagay, fò l kapab jwenn yon moun. E m ka di tout moun sa, anpil bagay yo se don yo ye. Gon moun lè w vin la, gade, ou gon pwoblèm demon, gen de moun ki pou priye avè w, e pa tout moun ki ka priye a demon. Èske nou konprann? Gen de moun ki gon pwoblèm tou, e konsèy li bezwen, e pa tout moun ki ka bay konsèy, tout moun pa ka egzòte. E sa k fè yo di se don d'exhortation. Gen de don ou pa resevwa. Ou gen dwa gen bon konprann, men ou pa gen don pou egzòte moun. Ou gen dwa se yon bon dam misyonè, men ou poko ka egzòte. Ou gen dwa se yon bon pastè vrèman vre, ou pa ka egzòte. Pafwa se konsèy ou ka bay. Pafwa tou, se priye ou kapab priye avè moun pou libere l. Konsa gen de moun tou, se lapawòl la ou kapab ba l pi byen, ke l kapab adepte. Gen de fwa, pawòl la li bèl, li efikas, ou tande l byen tonbe. Nan zòrèy mwen l konn tonbe byen, m anbrase l. Gon moun, se vekse l vekse l wi. Kounye a w pral di non paske se dyab li ye, e pa paske l dyab non. Li pa tonbe byen. Tèren an poko prepare. Pa gen moun agrikiltè k pral mete yon grenn pwa nan tè pou l annik pandan l wè pil raje a l annik voye l ladan. Li p ap janm fè sa. L ap sakle tè a avan, l ap netwaye l, apre sa li mete grenn pwa a anndan tè a. Sa se zèd egzanp se Senyè a kite pou nou pou nou kapab avanse. E m panse nou fini la, nou p ap di anyen. Jodi a ki se katriyèm dimanch, kote nou pral disfruta moman avèk lekòl dominikal, fè kè nou kontan, santi nou alèz nou. M panse gen anpil bagay nan meni an, kote lajenès ki se Debora, ki se gwoup jèn medam yo, ki se klas jèn medam yo. Nou gen Maranata, ki se klas dam yo. Epi nou gen Ebenezer, ki se mesye yo. E nou gen Lè Beni, ki se timoun yo. M panse chak moun ki la gen yon bagay yo pral pote atravè de jou a. Ki se yon sèvis nòmal kòm menm jou. Men kanmenm gen de ti bagay ki modifye pou n kapab kenbe jou a an vigè. Soyez bénis, rete lakay Bondye, ke Bondye beni w, fè kè w kontan. Salye moun ki bò kote w, mande l kòman l te pase semèn li.